Menm si m ap kite, yon jou fòk mwen tounen nan pye. Ayiti ki nanm mwen, Ayiti bèl fanm mwen, menm si m nan Monreyal. Pou lavi, menm si m ap kite w, yon jou fòk mwen tounen nan pye w. Ayiti cheri, se ou k ban m lavi, menm si m ap kite w. Nesesite fè m kite peyi m, obligasyon fè m kite peyi mwen. Kouraj oubyen ekselans, pou di yo fè m tounen. Jodi a avèk Shoubou nan Palè Nasyonal, se kareman lamizik ki prezan, paske nan peyi sa a, an tèm de patrimwàn, la musique haïtienne li osi vyèy ke la sosyete ayisyèn. Men kanmenm avèk Roger M. Eugène Shoubou ki la, ki sanse kareman reprezante yon enstitisyon tou. Shoubou se alafwa yon pèsonalite, men Shoubou charye dèyè l yon enstitisyon, yon enstitisyon ki rele Tabou Combo. Tabou Combo nan istwa mizik ayisyèn, nan istwa konpa dirèk, Tabou Combo okipe 52 zan ladan. Men ansanm de mizisyen ki konpoze Tabou Combo yo, se depi an 1967 yo kòmanse eksperyans mizikal yo. Mwen pèsonèlman, m santi m onore doubleman. Doubleman dans le sens que lè m pale avèk Shoubou, se te an plen kowonaviris. Epi Shoubou pèdi madanm ni, m rele Shoubou. M di Shoubou, sa nou ka fè? M ap fè yon souwè pou ou. Epi m fè lòt moun konnen, Harmonik t ap fè yon live, m di e nèg Harmonik yo, mesye, madanm Shoubou mouri, fò nou fè de souwè pou li, pou l ka rekonfòte. Sur ce, m rankontre avèk Guy Wewe, m di Guy Wewe, fò nou fè yon bagay de pwa, de tay. On nèg kankou Shoubou ki gen madanm ni ki gen prè de 50 an k ap viv avè l, kay la vid, Shoubou pa gen vi. E mizisyen, on nèg ki fè 50 an New York a 52 zan, ki pou kont li, fòk gon jan pou nou anbrase l. Mwen m panse se sa k pi gwo souwè m. M vini la ak Shoubou e Shoubou kontan lefètke w resevwa l prezidan. Ou pale avè m 30 minit. M santi ke 30 minit sa se kankou tout yn etènite. Avèk franchiz, e n ap kontinye pale ankò mezanmi mèsi bokou a prezidan Jovenel ki anbrase koz sa. Si l pat prezidan Jovenel, m di Jovenel wi m pa di prezidan an non, li t ap nan menm machin avè m pou l al Pòdepè paske se yon pwodiktè de mizik li ye tou. République d'Haïti, liberté, égalité, fraternité. Jovenel Moïse, président de la République. À tous ceux qui ces présentes verront, fait savoir que l'ordre national Honneur et Mérite est décerné au grade de officier Monsieur Roger Montfort Eugène, alias Shoubou, pour ses 52 ans consacrés à la pérennisation du compas et son inestimable contribution au rayonnement de la musique haïtienne. En foi de quoi, le présent diplôme est délivré pour servir ce que de droit. Par le président Jovenel Moïse, Port-au-Prince, le 27 août 2020. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi pou Ayiti. M ap di mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi, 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 mèsi. E m ap di w, Mèsi pou Ayiti. Ou se yonn nan pi gwo modèl ke m te konn swiv lontan, paske m se moun ki toujou reve gwo. Moun ki konnen m, ki nan Nòdwès, ki nan Nòdès, nan Nò, yo konn de kisa m ap pale. Pòdepè, rèv pa m, se te fè de vil sa a yon vil kote tout lòt kote te ka konnen l. Se pou sa, premye fwa T-Vice t al jwe Pòdepè, se mwen ki te mennen l. Premye fwa King Posse t al jwe, se mwen ki te mennen l. M di ke petèt tout gwo djaz yo, se mwen ki toujou nan epòk, men m pa t mennen yo kòm pwomotè pwofesyonèl. Pitit Gran Nò, ki prezidan peyi a, moman hing hang nan, divizyon an, zizani an, li fini. Jodi a se pou n met tèt ansanm. Shoubou pran desizyon ale nan Nòdwès, mesaj sa a, se li m ap ba w pote pou mwen tanpri. Pou di tout jounalis yo, pou di tout politisyen yo k ap viv nan Pòdepè, tout moun an jeneral, ke w menm ou tounen, jan w di l ou di l, ou deside tounen nan peyi w. Mwen menm, m pa menm gen de chwa, se resevwa w. E m ap di w se ou ka chwazi ki kote w vle rete, si se Pòtoprens oubyen si se Pòdpe. Mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen di w li, w ap jwenn kay pou rete, w ap jwenn transpò, w ap jwenn tout sa w bezwen. Se ou menm k ava chwazi, paske sa w fè pou peyi sa a, mizik ke w chante, m sonje, mizik ki make vi m, timoun, se lè, m pa konn kiyès nan nou ki te konpoze l, se mizik Dimas 82, planèt yo aliye, se yon evènman ki rive, m sonje mizik sa a. Lè w di li pa nesesè pou genyen. Si sa w genyen ou pa fè du bien avèk li. Mizik sa make m, li rete, m sonje l, m konn mizik lan pa kè. Paske m te konn chante l anpil. E jodi an, se moun sa ki prezidan la. On nèg ki antreprenè, ki pa genyen kont pèsonn. Dayè, ki ta renmen pou tout moun vin genyen nan peyi a. Men ki di, moun ki konnen gen de jan w genyen ki pa fin twò dwat yo, fò nou sispann. Fò yo pa kontinye genyen konsa. E dezyèmman, plòg ki ploge mal nan leta yo, fò yo deploge yo. Pou ke ti sa k vini pou leta, pou l ka jwenn li, pou l fè bagay pou pèp la. Ayiti cheri, se ou k ban m lavi, menm si m ap kite w, yon jou fò m retounen nan pye w. Mèsi, mèsi, mèsi.